Chapo pou tout oditè, pou tout espektatè k ap tande e gade eFootball 90 minit media. N ap voye yon gwo salitasyon pou tout tizè eFootball, pou baz eFootball. Yon gwo kout chapo pou Black Code, yon gwo chapo pou PDG a, yon gwo chapo pou Matchali, yon gwo chapo pou Kapa, yon gwo chapo pou Carlos. Si m pran kontinye salye, lis la tèlman long, nou p ap janm fini. Ann avanse. Gen pou n devlope 3 pwen nan jounal la jodi a, se kisa yo ye? Premyeman, FEH sòti kalandriye sezon an pou tout tizè, pou tout pasyone foutbòl ki sou gwoup la ki t ap mande kilè chanpyona ap kòmanse. Enben, si Desalin mouri 17 oktòb, FEH sòti kalandriye a egzakteman 17 oktòb. Premye jounen an ap kòmanse 17 oktòb. N ap gen pou nou wè ki match k ap genyen nan premye jounen yo nan chak distrik nan emisyon an anvan emisyon an fini. Dezyèmman, n ap gen pou nou rebrase presezon an pou nou wè kòman, kijan tout rezilta, tout match te fini. E anplis n ap gen pou nou tande deklarasyon apre match tout pleyè yo. Twazyèmman, n ap gen pou nou tande jwè yo ki t ap pale, ki t ap bay opinyon yo sou FEH. Sonje byen m te di nou nan premye emisyon ke lig yo men kòman yo ye se ke chak distrik gen 16 ekip. N ap kòmanse pa prezante ekip yo. N ap kòmanse pa distrik Nò. Distrik Nò, anndan distrik Nò a mezanmi nou jwenn 04 40 FC, nou jwenn Alpha Nation, nou jwenn Bad Boy, nou jwenn Bann Chanpwèl FC, nou jwenn FC Dragon, nou jwenn FC Tribinal, nou jwenn Royal Kapwa, Gladiatò, Envensib, Jagwa, Los Reyes, New Era, Piramid, Solino, De Dragon, Toxic. Sa yo se ekip ki reprezante distrik Nò a, 16 ekip k ap gen pou jwe lig anndan distrik Nò a. Pou distrik Wès la, n ap jwenn 2 ekip kòm Antre Nou, Apex Fury, Brigad Fantom, Coldex, FADH, FC Red Bull, JSA, Les Pirates, Masterclass FC. Masterclass FC, pa bliye se ekip ekip medya a. E anplis n ap genyen Kantoum Next Level, RITK FC, Sieren, Shadow Lord, Spartan, Superbet, Viking. Sa yo se ekip k ap gen pou reprezante distrik Wès la. Kounye a mezanmi ann pase nan distrik Sant. Anndan distrik Sant lan n ap jwenn 2 ekip kòm Avengers Clan, Black Tiger, CF Team Positif, Cobra Kai, Elite Squad, FC Raches, Indontable Lion, Intermobilier, Jonwèl FC, Succès, Squat King, The Legend, The OG, Tiger, Triad, Trio. Sa yo se lis ekip Sant lan. Kounye a n ap pase nan distrik Sid. Nan distrik Sid lan, n ap jwenn 2 ekip kòm Venom, Panthè, FC Galactique, Les Géants de l'Olympe, Titan, FC Full Force, CVG Officiel, Invictus FC, Infernal Clan, Akaza FC, Flambeau Noir, Tiki Taka, FC Authentique, Full Force Technique, FC Visca e Amazing. Sa yo se te lis ekip k ap gen pou k ap gen pou reprezante 4 distrik nan tounwa FEH la. Jan nou te di, pa bliye FEH sòti kadriye premye jounen pou chak distrik yo. Ebyen ann fon ann fon voye kout je byen rapid nan kijan kalandriye yo ye. Match yo ap gen pou jwe vandredi 17 oktòb pou rive samdi 18 oktòb. Anndan distrik Wès la men kòman jounen an ye, nou genyen JSA k ap jwe vs ITK, nou gen Viking vs Entre Nous, nou gen Siren vs Coldex, nou gen Brigad Fantom vs FC Reds Bull, nou gen Kantoum Next Level k ap jwe vs ekip Spartan nan, nou gen Master Class, pa bliye Master Class se ekip medya, Master Class k ap jwe vs Les Pirates, nou gen Super Bet k ap jwe vs Apex Fury, nou gen Shadow Lord k ap jwe vs FADH. E byen rapid, n ap voye je nan nò a. Men kòman FUH prezante premye joune a pou distrik nò a. Se Gladiator vs Invincible, New Era vs Los Reyes, Bad Boy vs FC Dragon, D-Dragon vs Jaguar, Bann Chanpwèl vs Toxic, 0440 vs Royal Kapwa, Pyramid vs Alpha Nation, Solino vs FC Tribunal. Byen rapid, n ap fè yon gade an tou nan distrik Sant lan. Distrik Sant lan pou premye jounen an nou gen Cobra Kai vs The Legend FC, Triad vs Trio, Jon Wella FC vs Inter Mobilier, The OG vs CF Team Positif, Indomptable Lion vs FC Raches, Squad King vs Elite Squad, Avengers Clan vs Success, Tiger vs Black Tiger. Pou distrik Sid lan, premye jounen an, n ap genyen Amazing vs FC Visca, FC Authentic vs Venom, FC Full Force vs FC Galaxy, Tiki Taka vs Panther, Invincible vs Titan, Full Technique vs Flambeau Noir, Akaza FC vs CVG Officiel, Les Géants de l'Olympe vs Infernal Clan. Ok, nou fini ak kesyon kalandriye, kounye a n ap tande prezidan FEH la ki te reyaji nan mikwo eFootball 90 Minutes Media sou kesyon prensip ki gen pou aplike. Bon, nou di bonswa a tout moun e espesyalman François ki pote gwo emisyon sa pou nou nan FH Media. E aswè a nou byen kontan prezan pou nou fè ti pale avè fanatik FH, fanatik foutbòl. Bon, pou m ajoute, e chanpyona, se yon chanpyona byen striktire ak prensip, disiplin. Paske pou yon bagay avanse, fò l gen prensip, fò l gen disiplin. E deja, e komite FH mete kèk prensip e pou jwè yo. Bon, si toutfwa yon kapitèn oubyen yon ekip ta pèdi 3 match len dèyè lòt e yo pa ta jwe match sa yo, m kwè ap gen banni, ekip sa p ap fè lis pou FH lan menm menm menm. Sa vle di li p ap nan lis divizyon kote li ye an, imedyatman FH ap retire l nan lis lan. Epi tou, sa m t ap ajoute tou, e nan afich yo, nan afich match yo, e pa egzanp, si yon match a 2 zè oubyen a 3 zè, match la ap jwe a lè an dirèk. E se menm jan a reyalite an menm. Match la a 3 zè oubyen match la a 10 zè nan maten, l ap jwe a lè an dirèk, a lè an egzak. Sa depan tou, ka gen 30 minit, sou 30 minit, e jwè ki prezan ap fè pwen an. Jwè ki pa prezan, nòt ap antre pou li, e pou match la l rate an, si pa gen rezon, si pa gen avètisman tou, e nòt ap antre pou li, ekip ki prezan ap fè pwen, ap fè 3 pwen. Aprè 30 minit, se fòfè. Ekip ki la, ekip ki prezan oubyen e kapitèn ki prezan ap fè 3 pwen. Deja, nou di tout moun mèsi e byenveni sou FVH e byenveni tou sou FVH Media. Nou swete foutbòl Ayiti a pran yon lòt nivo avèk komite FVH la e m ta mande tout e pleyè sipòte travay la, sipòte FVH Media, abòne, sipòte tout platfòm yo, tout platfòm FVH yo, konsa ankourajman ka rive lwen e foutbòl Ayiti an ka rive lwen. Nou di mèsi deja. Nou retounen, n ap pase dirèkteman nan match presezon yo, kote ke nou gen Triad ki bat FC Galactic 4-3, nou genyen Invincible ki tonbe 3-4 devan Venom, nou gen Masterclass FC ki se ekip medya a, pa bliye sa, ki fè match nul 2-2 avèk Toxic. E anplis nou genyen FCHS ke yo kraze 1-5 ekip Les Pirates la ki depatcha l. E anplis nou genyen New Era Sport ki fè match nul 1-1 avèk Khartoum Next Level. E anplis nou genyen ankò Masterclass FC ki reyalize yon prestasyon klasik pou moun ki t ap gad match la, 2 1 sou ekip Bad Boy la. Ansanm nou pral tande deklarasyon kapitèn yo. Kapitèn FCHS la k fè konnen ke se te jis yon match de preparasyon. E n ap tande reyaksyon kapitèn FC Pirate la tou. Se pa FC Pirate ki twò fò. But se de jwè ke m alinye, de jwè ke mwen te achte maten an, ou dizon plito yè, mwen te oblije alinye yo pou m wè ki pèfòmans sa y ap pote. Mwen menm, m kwè nan mwen anpil. M kwè nan coaching mwen anpil. M p ap bezwen nèg pou ranfòse klan m, paske mwen menm sèlman m ka chavire yon sistèm. Sa a m sûr de sa. Mwen panse ke FEH ap fè yon bèl travay, se yon bèl pwojè. Lè a fè nou defo, byen rapid n ap tande deklarasyon kapitèn ekip FC Pirate la. Epi aprè pou nou konkli emisyon an. Bon, pou premye kesyon an, e match la wi, m kwè ke m ap ka kenbe, paske m kwè nan fòs mwen e nan ekip mwen, m kwè n ap ka rive lwen nan chanpyona, ka menm fini premye menm. Advèsè lan, advèsè lan te ka jwe, li te ka jwe, men m te poko twò fò pou misye, ki fè misye pa t ka briye nan match la. Lè kòmansman match la, misye kòmanse byen jwe, men an aprè misye vin febli akoz de volim foutbòl m vin ba li a. Bon, federasyon an, m wè se pi gwo bagay m wè, premye bagay m wè m antre ki vrèman ekstraòdinè konsa, ki ban m anvi rete ladan l, ki ban m anvi, ki anvi sipòte l e ba l plis enpòtans. Se premye fwa m antre nan yon bagay ke m wè ki enteresan konsa. Epi, pa sa m ta di ankò, m di mèsi, mèsi anpil. Twò fò. Twò fò se mo sa kapitèn FC Pirate la itilize pou l kalifye tèt li fas a Carlos ki se kapitèn FC Rache a. Bon se sou nòt sa n ap mete fen a emisyon an e n ap mande pou n ap mande pou tout tizèy foutbòl yo, tout player yo abone a chanèl yo, abone a 2 chanèl 2 chanèl federasyon an e anplis ankò m ap swete nou pase yon bon lajounen.